Byenveni ankò sou chanèl lan pou yon nouvo videyo. Jodi nou pral pale de yon envansyon ki chanje fason moun kominike. Nou pral dekouvri istwa telefòn nan ak moun ki te envante l lan. Telefòn se yon zouti ki fè li fasil pou nou kominike, kit nou pre, kit nou lwen. Men, ki moun ki te pote ide sa nan mond lan? Rete gade videyo sa jiska lafen, pase nou pral dekouvri istwa sa ansanm. Bon Detay TV! Telefòn nan te envante pa yon mesye ki rele Alexander Graham Bell. Li te fèt nan peyi Scotland, nan yon vil ki rele Edinburgh nan ane 1847. Men li te pase anpil nan lavi li Ozetazini ak Kanada. Li te yon moun ki te enterese nan syans ak teknoloji. Epi li te gen yon gwo pasyon pou kominikasyon tou. Li te viv nan yon epòk kote moun t ap chèche diferans fason pou kominike pi fasil e pi rapid. Annou imajine, avan telefòn, si yon moun te vle kominike ak yon lòt moun ki te lwen, yo te oblije voye lèt ki te ka pran plizyè jou oubyen semèn pou l rive. Men avèk telefòn, moun te ka pale dirèkteman ak lòt moun nan moman yo bezwen an, kit li lwen oswa pre. Men, ki jan sa te rive? Alexander Graham Bell te ap travay sou yon aparèy ki ka voye son. Nan epòk sa a, anpil lòt syantis te ap travay sou menm ide an. Men Bell te gen yon ti avantaj sou yo anplis. Li te gen konesans sou tande ak son, paske manman li te soud, epi li te gen yon eksperyans fò nan edikasyon sou moun ki soud yo. Sa te fè l konprann son ak vibrasyon pi byen pase lòt syantis yo. Avèk asistans yon zanmi syantis li ki rele Thomas Watson, Bell te pase anpil tan ap fè eksperyans sou kijan son ka pase nan fil elektrik. Finalman, nan 10 mas 1876, Bell te fè yon dekouvè ki te trè enpòtan. Nan laboratwa li, li te di premye mo ki te pase atravè fil elektrik. Li te di. Hear my heart. Alexander Graham Bell. Hear my heart. Alexander Graham Bell. Sa a se premye fraz ki te pase nan telefòn apre envansyon an. Ou ka imajine kijan moman sa a te trè enpòtan. Watson te resevwa mo Bell yo nan bòlin pa l lan e li te tande yo trè klè. Se te yon gwo moman nan istwa telefòn nan nan epòk sa a. Telefòn Bell te envante an pa t menm tankou telefòn nou gen jodi an. Li te yon ti aparèy ki te gen yon mikwofòn ki resevwa son epi yon reseptè ki pèmèt son an te ka pase. Telefòn yo te evolye pandan ane yo. Kounye a, nou gen telefòn mobil ki ka fè plis pase jis pale. Nou ka voye mesaj, fè apèl videyo, epi sèvi ak aplikasyon yo. Men, tout bagay sa yo te kòmanse ak travay difisil Alexander Graham Bell te kreye yo. Malgre Bell te resevwa kredi pou envansyon telefòn nan, gen kèk kontwovès ki di ke yon lòt syantis ki rele Elisha Gray te ka envante li an menm tan. Yo di ke Gray te travay sou yon pwototip ki te tou pre telefòn. Men, se Bell ki te soumèt patant li an premye. Sa te kreye anpil deba antre syantis yo. Men Bell rete kòm moun ki te rekonèt ofisyèlman pou envansyon telefòn nan. Telefòn chanje tout sosyete an. Anvan, si ou te vle pale ak yon moun nan yon lòt vil oswa peyi, ou te dwe ekri yon lèt oswa voye yon mesaj pa koutye. Kounye a, ak jis yon apèl telefonik, ou ka kominike avèk nenpòt moun e ak nenpòt kote nan mond lan. Se vre, teknoloji fè anpil bèl bagay. Jodi a, telefòn pa sèlman yon zouti pou pale, nou itilize li pou fè rechèch sou entènèt, voye imèl, pataje foto, epi menm fè apèl videyo. Nou pa t ap janm rive nan pwen sa a si Alexander Graham Bell pa t fè premye apèl sa a nan ane 1876. Bon Detay TV! Kounye a ou konnen istwa telefòn nan ak nonm ki te pote envansyon sa a bay mond lan, Alexander Graham Bell. Menm jan teknoloji ap evolye chak jou, istwa telefòn nan ap raple nou kijan yon bon lide ka chanje mond lan pou tout tan. Si ou gen yon lide, travay di sou li, paske ou pa janm konnen, li ka chanje lavi anpil moun tou, menm jan ak mesye sa a. Kidonk, eseye kanmenm. Mèsi paske ou te gade videyo sa a jiska lafen, e pa bliye like li, pataje l bay yon zanmi pou l ka aprann istwa telefòn nan. Abòne avèk chanèl lan pou plis kontni ki enteresan konsa. Babay tout moun, randevou pou yon lòt videyo. Peace.